Jou sa a nan listwa. Jodi a se 19 desanm. Philippe Guerrier te fèt 19 desanm 1757 Grann Rivyè di Nò. Li te patisipe lan lagè lendepandans lan, notamman lan batay Vètyè, e li te resevwa tit noblès aristokrasi nan men wa Henri Christophe kòm Duc de la Vancée. Li te chèf gad palè lòske Konsèy Sekretè Deta yo te mete l kòm prezidan a laj 87 an. Malgre lefèt ke l pa t konn li, li pa t konn ekri, li te vin sizyèm chèf deta Ayiti nan mwa me 1844. Pandan 11 mwa manda li an, Philippe Guerrier te kreye lise nan Kap-Ayisyen epi nan Okay, li te etabli sèvis postal, gouvènman an te deplase syèj li nan Senmak e prezidans li an te make ak fen kriz revolisyon 1843 te deklanche. Gen kèk moun ke prezidan Hérard te egzile ki te retounen lan peyi an. Yon konsèy deta te kreye. Malerezman, Philippe Guerrier te gen yon repitasyon kòm tafyatè, sa ki te pral koz lanmò li anvan fen manda l Senmak nan mwa avril 1845. Kèk jou aprè, se te jeneral Louis Pierrot ki te ranplase l. Menm jou 19 desanm 1757 sa a, Élie Guérin te fèt Okay, li te fè pati de lame endijèn nan e pita de lame ayisyèn nan. Lè Jean Jacques Dessalines t ap dirije peyi an, li te sèvi kòm minis lagè, li te youn nan ofisye ki te konspire pou te asasinen anprè a, le 17 oktòb 1806. Jeneral Élie Guérin te mouri an 1810 a 52 zan nan Ansavo, asasinen nan pwòp lakay li, kote li te barikade tèt li akoz ke yo t al dèyè l pou te arete l kòm konspiratè nan yon machinasyon kont prezidan Pétion. Jou sa a nan listwa. Claudel Victor. Lendochin fransèz te kreye an 1884 lè l te reyini divès posesyon Lafrans nan rejyon an. Koloni an te konsantre sou eksplwatasyon resous natirèl, agrikilti avèk min. Pandan peryòd ant de gè mondyal yo, mouvman nasyonalis yo te parèt anba enfliyans kominis yo. Se te nan sans sa ke an 1930, Ho Chi Minh te kreye Pati Kominis Endochin nan, epi an 1941 li te fonde Mouvman Nasyonalis Viet Minh nan. Pandan Dezyèm Gè Mondyal, Endochin fransèz lan te konfwonte gwo defi akoz feblès Lafrans ann Ewòp epi kolaborasyon l avèk Almay Nazi. Apre batay pou te chase Japon ki te anvayi li, Vyetnam te pwoklame endepandans li an 1945 epi ranfòse enfliyans nasyonalis anba lidèchip Ho Chi Minh. Lafrans te eseye reprann kontwòl teritwa sa a, men sa te pral mennen nan Premyè Gè Endochin nan. Le 19 desanm 1946, gè sa a te kòmanse lòske Viet Minh nan, anba direksyon Ho Chi Minh, prezidan Eta Lib Vyetnam, te tante rekonkeri kapital la, Hanoi. Konfli an te vin pi grav an 1954 avèk batay Dien Bien Phu an ki te make defèt Lafrans avèk kòmansman negosyasyon Jenèv yo. Akò Jenèv yo te kreye kat peyi endepandan, Kanbòdj, Laos, avèk de Vyetnam, Vyetnam Nò ki te kominis, epi Vyetnam Sid. Kèk mwa aprè Hong Kong, se te Makao ki te retounen sou kontwòl Lachin popilè, sa te pase 19 desanm 1999. Après 442 ans de présence coloniale, Macao aborde ainsi le 21e siècle avec 50 ans d'autonomie sous le drapeau rouge de Pékin. 50 ans pour retourner à la mère patrie sans perdre son âme. 2 ans et demi après Hong Kong, la Chine vient donc d'éradiquer les derniers vestiges coloniaux qui l'obsédaient. Mais la prochaine épine que Pékin veut se retirer du pied s'appelle Taïwan, et là, la réunification risque d'être considérablement plus problématique. Makao gen plis pase 650 000 abitan, gras ak kantite kazino, jwèt aza ki ap fonksyone sou teritwa l, Makao se youn nan vil ki pi rich nan lemond. Rete. Nan domèn lasyans, doktè psikyat newològ e newopatològ Alois Alzheimer te fèt an 1864 ann Almay. Li te premye moun ki te dekri maladi ki pote non l lan. An 1906, li te obsève maladi sa pou la premyè fwa lakay yon pasyan ki te gen pwoblèm memwa avèk langaj ansanm avèk yon blesi nan sèvo. Au stade précoce, les personnes atteintes de maladie d'Alzheimer peuvent remarquer que les tâches quotidiennes sont plus difficiles à exécuter qu'auparavant. Les symptômes précoces typiques de la maladie d'Alzheimer que vous pouvez remarquer sont des troubles de mémoire de plus en plus importants, des difficultés à trouver ses mots, une confusion en rapport avec le temps ou le lieu, des difficultés à gérer l'argent ou payer les factures, des changements d'humeur, de personnalité ou de jugement, des difficultés à retrouver les objets que vous avez rangés. Les symptômes de la maladie d'Alzheimer résultent d'une atteinte lente et continue de différentes parties du cerveau. Alois Alzheimer te mouri 19 desanm 1915. Maladi Alzheimer se fòm demans ki pi gaye nan lemond. Wè papa! Nan domèn spò, foutbolèz pwofesyonèl Chelsea Domon te fèt 19 desanm 1999 Stamford, Ozetazini. Li te kòmanse jwe nan ekip lekòl li epi nan de ti klèb, aprè ke l te evolye pandan 1 an nan klèb grèk. Aprè ke l te evolye pandan 1 an nan klèb grèk Panathinaikos, li te rejwenn Olympique de Marseille nan pòs atakant. Chelsea te fè pati tou de seleksyon nasyonal grenadyen yo an 2024. Jou sa nan listwa. Claudel Victor. Pa neglije abone nou nan paj listwa sou Facebook, YouTube, TikTok, Twitter ak Instagram. Ban nou tout like nou merite. Epi, kenbe kontak ak nou sou 47 88 07 08 ki se nimewo telefòn ak WhatsApp nou. Nou prezan tou sou tout platfòm podcast yo. Nan domèn kiltirèl, aktè, ekriven, reyalizatè Lucien Lemoine te fèt 19 desanm 1923. Li te rive nan peyi Senegal an 1966 pou l t al patisipe avèk gwoup Marisero nan Festival des Arts Nègres. An 1976, li te vin natiralize l sitwayen Senegal e l te tounen yon figi enpòtan sou sèn kiltirèl peyi afriken sa a. Li te ekri plizyè pwezi avèk liv, anplis de sa, li te konn anime emisyon kiltirèl nan radyo. Lucien Lemoine te mouri an 2010 nan vil Dakar. Ekriven Fernand Hibbert te mouri Pòtoprens 19 desanm 1928 a 55 an. Li te fèt Miragwàn an 1873. Anplis de karyè l nan Leta kòm wo fonksyonè, ansenyan, diplomat epi minis, li te sitou fè non l kòm ekriven ki te pibliye kèk woman ki t ap dekri reyalite sosyal la nan epòk lan. Zèv sa yo te make istwa literati ayisyèn nan avèk de tit tankou Sénat, Scènes de la vie haïtienne, Les Tarzans, Romulus, Les Simulacres. Waw! Chantèz fransèz Edith Piaf, bon non li Edith Giovanna Gassion, te fèt 19 desanm 1915 Pari. Li te vin popilè apati de ane 1940 yo avèk siksè tankou La vie en rose, Non, je ne regrette rien e Hymne à l'amour. Malgre ke lavi l te difisil, avèk yon sante ki te toujou ap febli, Edith Piaf te anrejistre 20 albòm ki te vann a plis de 100 milyon egzanplè e l te patisipe nan prèske 1500 konsè. Edith Piaf te mouri an 1963. Epi chantè Jean Sanon Lamour, non atis li San, te fèt 19 desanm 1970 Petyonvil. Depi l te tou piti, li te dekouvri mizik gras avèk koleksyon albòm ayisyen e etranje paran l yo. Li te pral etidye dwa etan ke l t ap fè mizik ak zanmi l nan de ti gwoup katye. Li te konn ede tou kèk atis nan estidyo. Se la li te kòmanse ap chante pandan l t ap jwe gita. Li te rantre nan ENARTS kote li te etidye mizik. An 1998, li te lanse gwoup So Cute avèk Kenol Jules Vladimir, Vlad, e Valbrun Yves, Steeve, yon gwoup ki te melanje mizik soul epi rit ayisyen. San te fè anpil pèfòmans nan plizyè sal avèk festival. An 2006, li te lage premye albòm solo li ki te rele San e Griot Spirit. Nan peyi Benen.